Bonswa, bonswa, bonswa tout zanmi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? E jan nou wè, jan nou wè, jan nou wè, jan n ap gade la. E pi Shada 2 nan dife. Wi, Shada k ap boule la nan moman n ap pale la. Nou pa ka di w si se pa, si se pou lanmò polis IDMO a, oubyen si se lòt moun, lòt zòn ki fè kòlè, ki mete dife nan Shada 2. Zanmi, envite 2 zanmi, envite 3 zanmi, Shada 2 nan dife la, pandan n ap pale la. Wè ki distans nou ye, wè ki distans nou ye. Wè ki distans nou ye, Shada 2 ye tonton. Bon, m pa konn si se anile y ap anile y oubyen si p ap gen bagay, sa vle di nou wè gran jounen epi dife, dife, dife. Nou konnen moun Okap kòman moun Okap ye, yo pa renmen dezòd, yo pa renmen chalè, yo pa renmen tèt cho. Depi gen bagay yo pa renmen epi w ap oblije kite zòn nan san pwoblèm. Okap pa Pòtoprens, depi w fè dezòd, ou k ap peye dezòd w. Depi w fè dezòd, ou k ap peye dezòd w. Okap pa Pòtoprens. W ap byen pase zanman m. Shada ap boule la avè yon lòt vitès. Y ap retire zòn sa a, y ap retire zòn sa a. Lòt bò pon, lòt bò, wi, lòt bò pon. Shada, Shada se nan lòt bò pon. Depi w rive sou pon an, depi w rive sou pon nèf la, se, ou kòmanse lòt bò pon ye la. Wi, y ap retire, y ap retire. Envite 2 zanmi, envite 3 zanmi. N ap moutre w, n ap moutre w lafimen w ap gade la, Shada 2 k ap boule la. K ap boule nan moman n ap pale a. Paske nou konnen gen dezòd ki fèt, gen dezòd ki fèt. Ou konnen moun Okap pa sitire bay, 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 bay. Madan Pyè! Madan Pyè! Bonswa, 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 kòman nou ye? Madan Pyè, kòman nou ye? Enben dakò, pa gen pwoblèm tout zanmi. Shada 2 k ap boule, Shada 2. Zanmi, pataje live la sou paj ou, pataje live la nan gwoup. E jan nou moutre w la, Shada 2 k ap boule nan moman n ap pale a. Shada 2. Gon dife malouk ladan la. Wi, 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 se sa, se sa. Okap pa ka gen dezòd, nou pa leve nan dezòd, nou pap janm ka gen dezòd. Madan Pyè m byen kontan anba live la. Epi tout zanmi gaye nouvèl la, nan moman n ap pale a, Shada 2 ap boule. Nèt ale, nèt. Li pa pli mal, Rosny anfòm. Rosny pa pli mal, li anfòm. Rosny Santiago. Wi, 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 wi. Mezanmi, pa vin pran pwosè a pou ou la, non. Pa vin pran pwosè a pou ou. N ap salye tout moun Okap Lakay m yo, tout zanmi ki toujou sipòte Okap Lakay m. E gen yon zanmi ki fèk monte la, e non an echape m. Yo toujou sipòte, yo toujou achte bèl mayo Okap Lakay m, yo konnen sa ki bon, yo konnen bon bagay. Yo toujou sipòte bagay lakay. Zanmi jan nou di w la, sa se nan Chada. Stéphane Mentor, Stéphane Mentor, afè pa nou. Woodly Ferdinand, Woodly, Woodly, Woodly. Afè pa nou, kòman nou ye, kòman nou ye? Zanmi Okap pa konn gen dezòd, Okap pa ka gen dezòd, depi w fè dezòd se ou kap wè y, gen bagay, gen bagay, gen bagay, me bagay, me bagay, me bagay. Zanmi pandan wap moute a tou abòne avè paj la silvouplè pou ka rete konekte ake nou san pwoblèm pandan wap moute a abòne avè paj la e nou gen yon paj ki nou gen yon gwoup ki rele okap 350 an e ajoute tèt aw epi nap apwouve pou ou gwoup la rele okap 350 an si w ta pa si w ta bezwen pataje bèl foto bèl videyo e abòne avè ajoute tèt aw eksizem ajoute tèt aw sou gwoup okap 350 an pou ka pataje bèl foto bèl videyo san pwoblèm. Bonswa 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 trè kòman nou ye kòman nou ye moun okap lakay moun ki toujou sipòte ki toujou achte bèl mayo ki toujou voye sipòte bagay lakay bonswa kòman nou ye. Zanmi sak gen okap jodi a e nou te konnen te gen yon idmo ki te mouri yè swa e chada 1 ou chada 2 ki tap fè ki te gen afwontman apre sa lapolis te vin te bay entèvansyon epi e yo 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 te gen yon idmo ki mouri epi bon vin gen yon lòt bagay kap fèt la ta sanble yap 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 anile zòn sa nèt. Mil mèsi, mil mèsi Triana, mil mèsi. Mèsi anpil. Moun Okap lakay toutan gen tan, moun ki toujou sipòte. Dorval, bonswa, bonswa, bonswa. Moun lakay m pi rèd. Tout zanman m yo ki moute la, fè m konnen, fè m konnen. Tout zanman m yo k ap moute la, fè m konnen. Tout zanman m yo ki toujou sipòte achte bèl mayo Okap lakay anm Okap 350 an fè m konnen. Oh zanman m. E pa w di ansyen mennaj ou sa k pase fwaye kraze papa. Zanmi pataje sou paj ou, pataje nan gwoup, nap moutre w kòman sa ye. Non, Okap pa nan tout bagay sa yo. Depi w vòlè, depi w vin fè enteresant la, e ou kap wè. A, e son ti tan wap fè apre sa w mouri. Rapid, rapid, vit. Okap, Bagay Pòtoprens p ap antre Okap menm. Menm si se a pye. Si te gen tan li potko te vini, men Okap p ap asèpte sa nan men w menm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ekri m aprè live la nan 32 76 18 17 e w ap rezève mayo w kò kèlkeswa kote w ye a, w ap rezève mayo w. Non, se sa yo k ap gen ladan. Stéphane Mentor, N ap travay pou, n ap travay pou nou, pou nou gen mayo a, kèlkeswa kote nou ye. N ap rete kenbe, n ap kenbe kontak pou, n ap di w, paske nou gen mayo k ap disponib nan lòt zòn yo, pa twò lontan la. Nou mèt rete branche, mayo ap disponib pa twò lontan. Pa gen pwoblèm. Moun Chili yo, nou mèt ouvè kò an nou, e pa twò lontan n ap jwenn mayo nou san pwoblèm. Tann bagay yo kòmanse chanje la paske bagay ap chanje, bagay yo p ap rete konsa. Rete. A pa gen lòt lafimen k ap moute toujou. Zanmi pataje live la. Zanmi pataje live la. Bon, koze yo anpil. Pataje live la. Chada 2 k ap boule ye. Chada 2 k ap boule, Okap pa konn konsa, Okap pa abitye avè bagay sa yo. Okap pa abitye avè bagay sa yo. Zanmi nou gen bèl mayo Okap 350 an, nou gen mayo Okap lakayanm. Depi w se Ayisyen, ou ta vle sipòte bagay lakay, voye achte mayo pa w kèlkeswa kote w ye a, epi w ap jwenn mayo w san pwoblèm. Se adrès la epi size la epi w ap jwenn mayo w san pwoblèm. Nimewo telefòn nan se 32 76 18 17. Zanmi, rete konekte avè paj la pou ka toujou wè sa k ap pase, pou ka toujou rete konekte ake nou san pwoblèm. Paske nou fè live, nou fè me kòman Okap leve, nou fè epi chak dimanch aprè midi randevou a pa lòt kote, randevou a se sou boulva i ye, nou vire avè w, n ap montre w kòman aktivite yo ye sou boulva san pwoblèm. Envite 2 zanmi, envite 3 zanmi, Okap Lakay m live. Maestro! Li pral moute 700. Ah, m di w li pral moute 700. Pa kite moun di w. Zanmi pataje live la. Ah ok, poukisa, poukisa te gen, te gen yon bandi ak bandi. Suzanne Pierre, moun, moun lakay anm, moun Okap lakay anm, moun ki toujou sipòte nou. Suzanne kòman nou ye, kòman nou ye, ou toujou nan live yo, sof gen kèk lè ou anreta sèlman. Kòman nou ye? Bon, m pa ka di w poukisa y ap goumen, men sof e sa nou moutre w, sa n ap moutre w la, se sa k ap fèt nan moman la. Gen nouvo, gen nouvo lafimen k ap moute la. Zanmi pataje live la. Chak grenn moun yon grenn chè. N ap moutre w nan chada k ap boule la, konnya la menm. Chada 2 k ap boule la. N ap wè lafimen k ap moute. Yonn ap bese, yonn ap moute. Moun Okap pa konn, moun Okap pa konn nan rans avè vakabon, ti vakabon. Bon, nou pa ka di w si se lapolis, nou pa ka di anyen. Tana, Tana, ansyen an, se pa paske ansyen an gen moun ki mande l vrèman, men ou konnen fò nou update bagay yo. Kèlkeswa, ok, ok. W ap jwenn 3 koulè ou plis renmen an. 3 koulè ou plis renmen an, n ap fè l pou ou nan sans w san pwoblèm. N ap update bagay yo. Zanmi tou abòne avè paj la pou ka rete konekte ake nou san pwoblèm. Ou ka follow nou sou Instagram sou Okap Lakayanm san pwoblèm. Laklas, laklas, laklas. Kadè, kadè laklas. Nèg Okap toutan gen tan. E te gon ti dezòd ki t ap fèt nan, ki t ap fèt, ki te fèt. Epi gen yon lòt bagay k ap fèt la. Laklas, abiye moun yo, abiye moun yo. Bèl bagay, bèl bagay, gwo koze. Depi se bagay moun lakay, e nou toujou sipòte kore bagay lakay. Laklas Kadè, e la pou abiye w zanmi. Depi w USA, voye fè kòmand w nan laklas. Laklas ye tonton. Vava Bijou, gwo koze. Vava Bijou. Zanmi la se Okap Lakay m ki live, tou abòne avè paj la pou ka toujou wè me kòman Okap leve. Nou fè me kòman Okap leve 3 fra pa semèn. Epi chak dimanch aprè midi pa gen 2 randevou se sou boulva nap vire avèw, nap moutre w kòman aktivite yo ye sou boulva. E yo toujou di nou djòlè, se nou ki fè, se nou ki gen boulva sa. Se nou ki gen boulva sa. Pou Ayiti, se nou ki gen boulva sa. Zanmi pa gen pwoblèm Serge pa gen pwoblèm mayo disponib mayo disponib rele m nan 32 76 18 17 aprè live la epi klase kòmand mayo w Kadè kadè laklas e voye achte bèl mayo w paske m konnen se nèg okap ou ye voye sipòte bagay lakay pou w ka fè djòlè Ali la Ali fè y deja Richie fè y deja e m pap site lòt atis yo nou wè tout moun ki fè y deja tout moun yo bezwen abiye an okap lakay pa Pa bliye Okap ap fete 350 ans, voye sipòte bagay lakay, achte bèl mayo an nou pou nou ka fè djòlè. Depi w se ayisyen ou ka achte. Nimewo telefòn nan se 32 76 18 17, voye achte bèl mayo an nou pou nou ka fè djòlè. Zanmi pataje live la. Map fon ti vire kamera pou nou ka wè vil la, la la la. M poko ap di ki kote m ye la. M poko ap di ki kote m ye, map vire avè nou, nap vire pou nou ka wè bagay yo. M poko ap di ki kote n ye la. Sèlman m sou yon do kay pou m ka satisfè nou, pou nou ka wè kisa kap fèt nan Chada 2 nan moman nan nap pale a. Zanmi me, me lafimen, me Chada kap boule. Zanmi, sa wap di m la? Antouka. Sa pou m ta fè la zanmi? Nan dife a m ta kanpe avè w? Ou Di m non. Bon sa pa anyen. Si m ba w li nan distans ou vle a ou pa renmen, ou ka ale pou tèt ou nan dife a, ou ka egzat, ou ka pase nan dife a san pwoblèm. Sa w ap di m la? Envite 2 zanmi, envite 3 zanmi, Okap Lakay m live, n ap moutre w kòman Chada 2 ap boule nan moman n ap pale a. Epi si n ap gade byen, n ap wè gen nouvo dife k ap pran, dife a pa t konsa apre, dife a pa t konsa, se moute l ap moute, se moute l ap moute. Moun Okap lakay anm yo, Okap pa konn nan bagay sa yo. Okap pa konn nan bagay sa yo. Si tan ap modènize nan bay sa yo, Okap pa ladan. Mil mèsi a tout zanmi ki toujou felisite m pou bon travay m ap fè. Mil mèsi. E n ap kontinye travay. N ap toujou moutre w kòman Okap leve. N ap toujou pase ansanm avè w e nan plaj. N ap moutre w pase ansanm avè w. Ou menm ki kite Okap e depi yon bon ti tan. E nou toujou la pou nou vire avè w, pou nou mache avè w. Jodi a nou te fè Labadi. M panse gen anpil moun ki te satisfè e de live la maten an. Nou te fè men kòman Okap leve, nou te vire Labadi, nou te kòmanse Dikwa, nou avanse avè w, epi nou te pran lanmè avè w pou nou te ka montre w kòman Okap leve. Zanmi toujou abòne avè paj la pou ka rete konekte ake nou san pwoblèm. Pou ka rete konekte ake nou san pwoblèm. Pou ka toujou wè sa k ap pase. La nou se Okap Lakanm, se pa yo, se nou ye. Mèsi, mèsi Stéphane Mentor. Kritik, kritik la ede m, m pap ba w manti kritik la ede m. M pa t ap rive nan nivo sa. M pa t ap rive nan nivo sa. E gon, gon lè, gon lè, gon jou, m ap bay istwa. M ap bay istwa. M gen anpil bagay pou nou pale, m ap ban nou istwa. Kritik yo ede m anpil. Yo ede m anpil. Kritik yo ede m anpil. Mèsi, mèsi zanmi pou ide a wi paske n ap bezwen sa, n ap bezwen sa, n ap travay, n ap travay, n ap gen dwonn, n ap gen dwonn, n ap travay tout pou tout bagay, nou mèt poze aprè yon ti tan, n ap travay, n ap fè tout bagay. Tout bagay pa ka fèt yon sèl kou. Bagay yo pa ka moute yon sèl kou. DG, m nan 7 ak rès. 7. Bon, i sot 8 deja. Ak rès. Pataje laj la. Zanmi pandan w moute tou abòne avè paj la san pwoblèm. N ap moutre w Chada 2 k ap boule nan moman n ap pale a la. Pandan w moute tou abòne avè paj la. Okap pa abitye avè bagay sa yo, afè bif, afè goumen, bagay bandi. Okap, on nèg ou bezwen goumen moute Pòwoprens. Moute Pòwoprens ay fatige kò w. Ap vin fè enteresant atè a la. Moute Pòwoprens. Ap vin pran pòz fatige kò w. Moute Pòwoprens. Ki moun w ap vin joure la patizan? Ki moun w ap vin joure la? Ki moun ki ga avè w la w ap vin joure moun la? Wi se li k ap boule la zanmi, se li k ap boule la. Kote k te kidnape polisye a e li k ap boule la zanmanm. Depi w bat kò w okap e ou k ap wè, pa kite moun di w. Zanmi pataje laj la. Pataje laj la. Abòne avè paj la silvouplè pou nou ka rete konekte abòne avè paj la. E nou gen bèl mayo okap lakay anm nou gen mayo okap 350 an depi w ta bezwen sipòte bagay lakay kèlkeswa e moun nan ki zòn ou ye a ou ka sipòte. Depi w se ayisyen ou ka sipòte bagay lakay. Depi w se ayisyen ou ka sipòte bagay lakay la. Suzanne Pierre mil mèsi, mil mèsi. M ap kite yo fatige kò a yo, kite yo non. Travay an m ap fè, m ap fè sa m vle, sa m kapab. Chada 2 kap boule zanmanm, chada 2 kap boule la. E, dife ap grandi wi. Dife ap grandi tanzantan. Moun ap grandi, dife ap grandi. Wi, dife ap grandi. Yves Abraham Radio Oriental zanmi pa pa kite moun di w branche Radio Oriental, Radio Oriental se sponsor Okap Lakay anm. Toujou sipòte bagay lakay. Stéphane pa gen pwoblèm e nap satisfè tout zanmi nèt kèlkeswa kote w ye a. Ah sista pa okipe yo, pa okipe yo, pa okipe yo. M pa okipe yo, enève yo bezwen fè m enève. Zanmi ekri m nan 32 76 18 17 map baw pri mayo a. 32 76 18 17. Nou gen mayo okap lakay anm nou gen mayo okap 350 ans se nou ki fèy se nou kap toujou fèy se nou kap kontinye fèy. Kwè m pa ta salye sponsor anm yo a bon map salye sponsor anm yo Kalolo Nazareth Mimoz Magloire Majistra Bruny Jacob Desceus Mesye Yves Osiris et Madam Osiris Fondasyon Jeanne Cadet Brutus Majistra Yvose Pierre Sa se moun se lis sponsor m genyen toujou zanmi depi w ta bezwen sponsorize Okap lakay anm oubyen travay nap fè a pa gen pwoblèm rele nou nan 32 76 18 17 an ou lage hein wi bay nimewo a pou mwen. Hein? Wi, ha? Y ap mwen, ha? DG sa w ap di la, oh. DG sa w ap di la, Okap lakay m ki live la, wi. Okap lakay m live. Ah, m pa konn se tou kraze y ap tou kraze yon fwa, men sa m ap moutre w la e li ye. Zanmi pataje live la, chak zanmi yon grenn share silvouplè. Si w ta bezwen pataje bèl foto, bèl videyo, nou gen yon gwoup ki rele Okap 350 an, fè sa yon fwa, epi n ap apwouve pou ou san pwoblèm. Maten an nou te live, nou te kòmanse live la depi Dikwa, nou avanse avè w jiska Labadi, epi nou te moute lanmè avè w pou nou te ka moutre w tout bagay san pwoblèm. Envite 2 zanmi, envite 3 zanmi, Okap lakay anm. N ap moutre w kòman Chada 2 ap boule nan moman n ap pale a. N ap moutre w kòman Chada 2 ap boule nan moman n ap pale a. Envite 2 zanmi. Zanmi, kote sa nou pa ka fè la a? Pou 1000 nou pa ka fè live la rive? Ban m fè yon ti vire kamera toujou m moutre nou vil anm nan. Ban m fè yon ti vire kamera toujou. Pataje live la. Si w pa jwe, w pataje live la nan gwoup. E n ap vire ansanm avè w. N ap moutre w. Kot sa nou pa ka fè la a? Pou nou fè live la rive 1000 moun? Mezanmi. M ap gentan di nou ki kote m ye. Men sèlman m ap ban nou wè kòman Chada ap boule nan moman n ap pale la. E zanmi, si w fèk moute live la, gade n ap wè dife ap grandi. N ap wè dife ap grandi, dife ap avanse. N ap wè gen yon pati k la k prèske etèn epi gen yon lòt pati k ap avanse. Mezanmi, mezanmi, anpil bonswa. Roselor Duguay, moun Okap lakay anm, moun ki toujou sipòte Okap lakay anm depi nou live. Epi tou, e pa sèl sipòte nan fason sa non. I voye achte mayo tou wi depi New York. Roselor Duguay depi New York. E i voye achte mayo tou wi. Zanmi gen bon nouvèl. Jan nou wè m te pataje sou paj la, e n ap wè JetBlue kòmanse fè gwo koze. JetBlue kòmanse vòlèy depi jodi a menm. Epi n ap wè tout dat la. Aprè live la, gade sou paj la n ap wè depi kilè e JetBlue gen vòl. Zanmi, bon nouvèl, bon nouvèl, JetBlue kòmanse vòl yo. Bon nouvèl. Ou menm ki ta bezwen vini lakay ou, ou menm ki ta bezwen vini nan zòn ou, ou t ap soufri, vini. Kòmanse gen vòl. Makajou, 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 makajou lamèri. Makajou lamèri, bèl ekip, gwo ekip. Makajou lamèri, bèl ekip, gwo ekip. Bèl ekip, gwo ekip, Makajou lamèri. Zanmi kòmanse gen bon nouvèl, kòmanse gen bon nouvèl, JetBlue kòmanse fè vòl, e li fè vòl pou Fort Lauderdale, li fè vòl pou New York. Ale sou paj la la aprè live la pou ka wè chak kilè JetBlue kòmanse vole pou ka vini Okap lakay ou, pou ka vini an Ayiti, pou ka vini nan bèl peyi w, ou ta bezwen pran yon poz aprè kowona, m panse ou t ap soufri anpil. Kòman bagay yo kòmanse chanje. Bagay yo kòmanse chanje. Zanmi n ap travay pou ou. Ah zanmi w sou men w. Dòvil ou sou men w wi. Dòvil ou sou men w. E konsa bagay yo ye wi. Konsa bagay yo ye Dòvil ou sou men w. Anpil ou sou men w. Jan n ap gade la e nan chada, chada 2 k ap boule la. Pandan n ap pale a. Nou konnen Okap pa konsa, depi w fè. Oh, ah, bon, bon, bon. E li w bezwen? Meli, meli, meli. Se yon bay la, se yon sistèm enèji ki fèt an elikoptè. Yon sistèm enèji. Dakò zanmi, nou toujou prè pou nou satisfè tout zanmi, nou toujou prè pou nou satisfè tout moun. Zanmi ou ta bezwen achte kay, vann kay, konstwi kay, Yvon Sèvis Imobilye. Ou ta bezwen achte tè, vann tè, Yvon Sèvis Imobilye. Ou ta bezwen gen yon bèl plan kay, Yvon Sèvis Imobilye. Zanmi, ou ta bezwen yon bon sistèm enèji pou lakay ou, pou biznis ou, MTSC Solution Blackout la. E yo gen batri inverter, pano solè avè bon jan inverter. Yo gen teknisyen k ap fè enstalasyon an pou ou avè garanti. San pwoblèm. Zanmi, nou gen yon gwoup ki rele Okap 350 an. Ajoute tèt ou epi apre live la, n ap apwouve pou ou san pwoblèm. Si nou di w, si nou di w p ap vle kwè, ok. Wè la, zanmi, ban m ban nou poul la. La, nou egzakteman sou do radyo Nirvana. M ap salye Nadia Longchamp ki fèk moute live la la. Bonswa, bonswa, bonswa Nadia. Kòman nou ye, kòman nou ye? E moun ki toujou sipòte bagay lakay, se moun ki toujou sipòte Okap lakay anm. Zanmi, ou menm ki ta bezwen sipòte live yo, ou ta bezwen sipòte travay n ap fè a, rele nou, ekri nou aprè live la nan 32 76 18 17 pou nou ka reponn, pou nou ka kontinye travay pou ou san pwoblèm, pou nou ba w bèl imaj, pou nou montre w kòman tout aktivite yo ye nan Okap, paske se nou ki fè y, se nou k ap kontinye fè y. La a zanmi, jan n ap montre w la, jan w ap gade a, sa se nan Chada k ap pran dife nan moman n ap pale a la. Chak zanmi, silvouplè, yon grenn share, fè mesaj la pase. Ok, pou nou ka di w, wi zanmi, Okap, Okap! Radyo Nirvana ye tonton, Radyo Oryantal. Radyo Nirvana, Radyo Oryantal li ye zanmi. Pa kite moun di w se la m ye la. M sou, m egzat, m egzat, m sou tèt Radyo Nirvana e Oryantal. Pa kite moun di w. E, maestro? Dife ap mache toujou. Envite 2 zanmi, envite 3 zanmi Okap Lakay anm live. N ap moutre w kòman Chada 2 ap pran dife nan moman n ap pale a. E pataje. Mezanmi kote sa nou pa ka fè la? Kot sa nou pa ka fè la? Fè live la rive 1000 moun non souple. An konsa bagay yo ye la? Ah, so, sak fè w pat nèg Okap zanmi, mande manman w. Emond Lovely, Lovely, Lovely. Lovely Vibe. Lovely Vibe. Se moun ki toujou sipòte Okap Lakay anm, yo achte 2 mayo, 3 mayo, 4 mayo, 5 mayo, 6 mayo. Bon, m pap kontinye. Pou sipòte bagay lakay. Zanmi, kote sa w pa ka fè la? Rele m aprè live la nan 32 76 18 17. Nou gen bèl mayo Okap lakay anm, nou gen mayo Okap 350 ankò. E sa w pa ka fè la? E vre? E konsa bagay yo ye? E pou di w renmen bagay lakay, kopye sou moun sa yo. Emond Lovely, e Nadia, e gen yon lòt, gen lòt zanmi la ki te moute, kòmanse moute wi. E sa w pa ka fè la? Zanmi, ajoute tèt w sou gwoup Vibe la. Wè la, w ap jwenn plezi, w ap regrèt si w pa t moun Okap. E vre? Anben ok. Pataje live la, fè rive 1000, 2000, m gen moun pou sa. A pou m gen yon paj ki gen 43 mil abòne epi m pa ka jwenn 1000, 1000 moun sou li k ap gade. Mezanmi, antouka. Antouka. Zanmi ban m, m p ap ezite di w sa. Ou ta bezwen yon bon sistèm enèji pou lakay ou, pou biznis ou, MTS se solisyon blackout la. Yo gen batri inverter, pano solè avè bon jan inverter. Yo gen teknisyen k ap fè enstalasyon an pou ou avè garanti. Zanmi, ou ta bezwen pase fè pwomosyon pou biznis ou kèlkeswa sa ou genyen an, rele m. Ekri m aprè live la nan 32 76 18 17. Si w poko jwenn mwen, telefòn nan nan chaj nan 32 76 18 17. Nou gen bèl mayo Okap lakay anm, nou gen mayo Okap 350 an. Ou di w Ayisyen epi w pa ka sipòte bagay lakay, an e konsa bagay yo ye? Nou ranse anpil. La zanmi, la zanmi, n ap montre w Chada 2 k ap boule la nan moman n ap pale a la. Chada 2 ye k ap boule a. Zanmi, ou pa konnen se Okap ki gen tout gwo bagay yo? Nou gen Sitadèl. Kòmanse site pou ou, nou gen Sitadèl, nou gen Labadi, nou gen San Sousi, Palè San Sousi, nou gen Vètyè. Ah, nou gen Labadi. E sa w pa vle, e sa w pa vle tande a? Di m, di m ki kote Ayiti ki gen Sitadèl non. Ou gen sa nan men w? W ap ouvè kò w? Enben, oke, e Okap ki gen tout bagay yo zanmi. Zanmi, vizite Okap aprè kowona e kòmanse gen vòl, e m panse ap kontinye gen vòl, ap gen chanpèt. Nou gen Plèn di Nò. Kote nou gen ankò? Nou gen tout gwo kote yo nèt. Pa bliye fèt Notre Dame se 15 out li ye. Ou kapab fete 350 an. Voye achte bèl mayo w san pwoblèm. Nou gen mayo Okap lakay anm, nou gen Okap 350 an. Ou pa ka sipòte? Enben, degaje w zanman m. Epi w ap di w renmen Okap, e konsa bagay yo ye? Ok. Nimewo telefòn nan se 32 76 18 17. M gen yon zanmi ki fèk moute la. E zanmi, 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 ban m yon ti love silvouplè. Fè menm jan ansanm avè zanmi an ki fèk moute la. Ban m yon ti love, ban m yon ti love. Fè anba ekran wouj silvouplè. Fè anba ekran wouj. Okap pa abitye avè bagay sa yo. Afè w tande bandi, afè w tande bagay moun ap mouri. Okap pa abitye avèk ake bagay sa yo. Zanmi, an e konsa bagay yo ye? Chada k ap boule zanman m. Chada k ap boule. M pa konn si y ap anile yon fwa, m pa konnen sa k ap fèt. Men yon sèl bagay, m ap moutre w lafimen an. E tanzantan dife a ap pran dan. Tanzantan dife a. Zanmi poko gen vòl pou okap men jet blue kòmanse fè gwo koze la kòmanse gen vòl wi aprè live la gade sou paj la wap wè pwogram jet blue genyen pou vòl yo. Okap pa abitye avè bagay sa yo zanmanm an e konsa bagay yo ye bon gen pwojè pou boulva kòmanse depi bò èpòt rive nan ri 5 an e konsa bagay yo ye la. Wap pa fè kè wò sote, pa fè kè wò sote, vini lakay anm. Lakay anm gen bèl bagay, lakay anm gen gwo koze. Zanmi, jan nou di w la, nou gen bèl mayo Okap lakay anm, nou gen mayo Okap 350 an. Voye achte bèl mayo w. Ou ta bezwen fè maketing pou biznis w, ou ta bezwen fè kèlkeswa aktivite w gen an. Rele m, ekri m aprè live la nan 32 76 18 17. Bon, se, nou pa ka di se Idmo k ap boule non, sèlman nou konnen Okap pa nan bagay sa yo. Nou pa ka di se Idmo k ap boule. Non. Enben ok, e lòt zòn k ap boule. Nou tande, paske bagay yo enève moun la, pa ka gen bagay sa yo Okap. Pa konn gen bagay sa yo, p ap janm gen bagay sa yo. Wè, pa janm gen bagay sa yo. Pa di, se pa lapolis, se pa idmo. Sèlman moun yo enève, pa gen bagay sa yo zanman m. Pataje live la. Di maestro a konbyen, a konbyen chè, a konbyen chè w ye la? Hein? Ah, pa gen. Pa gen chè non. Chak zanmi ki moute nan live la yon grenn chè silvouplè pataje sou paj ou pataje sou gwoup pou nou ka pou plis moun ka wè gaye nouvèl la. Ah, lap avanse. Chak grenn zanmi yon grenn chè silvouplè. Nap moutre w chada kap boule. Ilè Techlè alyas Titen Nèg okap lakay anm. Lakay anm toutan gen tan. Lakay anm toutan gen tan. Sa wap dim la zanmi? Lòd ou vle pasem la? Lòd ou vle pasem? Wap dim ki kotem ye? Mwen kap diw ki kotem ye. Pa dim ki kotem ye zanmanm. E mwen kap diw ki kotem ye, pa dim ki kotem ye zanmanm. Zanmi si w fèk Yvette Pierre dife a nan chada 2 lap moute la. Pa gen pwoblèm Chantal, mil mèsi. Chantal Daday mezanmi sponsor Okap lakay anm Kalolo Nazareth e Majistra Bruny depi New York e Mesye Yves Osiris e Madam Osiris, Jacob Desceus mezanmi sponsor Okap lakay anm wi Chantal Daday oh mezanmi. Zanmi yon lòt bagay kap fèt la mèsi mèsi mèsi. Tana se pa fòt an nou non se pa fòt an nou okap pa abitye avè bagay sa yo a fò tande moun ap mouri bay sa yo se desi Jacob Deseus mezanmi gade gade sponsor yo sponsor yo fèm wè nou non nou pap kòmante enben ok. Sponsor yo fèm wè nou. Zanmi ou ta bezwen sponsorize live chak maten oubyen chak 3 jou nou fè men kòman Okap leve, nou mache avè w nan tout zòn. Maten an nou te fè, nou te kòmanse live la Dikwa, nou avanse avè w Labadi, nou te moute lanmè ansanm avè w. Zanmi si w ta bezwen sponsorize live yo, sipòte nou, rele nou, ekri nou nan 32 76 18 17 aprè live la epi n ap reponn san pwoblèm. Jacob Desceus, gwo bout tonton sponsor Okap Lakay m. Mesye Yves Osiris e Madam Osiris. Kalolo Nazareth. Moun lakay an nou. Sa e mesye sa ki ba non, ki ba zòn nan non an tande. Pou moun ki pat konnen se mesye sa ki ba zòn nan non ki rele Nazareth. Mesye a rele Kalolo Nazareth. Zanmi, zanmi, envite 2 zanmi, envite 3 zanmi, n ap moutre w, n ap moutre w kòman, kòman zòn nan ye la. Zanmi ret branche e n ap toujou fè, n ap fè zòn yo avè w, n ap fè site yo avè w, pa twò lontan n ap fè site yo avè w, nou pa pral avè w sèlman bò lanmè, nou pa pral avè w sèlman, paske gen moun ki bezwen wè chanpen, gen moun ki bezwen wè site Chovel, gen moun ki bezwen wè Vètyè san pwoblèm, n ap. N ap mache avè w, n ap fè tout bagay yo, n ap vire avè w san pwoblèm. La se Okap lakay anm, pa kite moun di w se pa yo, se nou y ye, se nou k ap toujou fè y, epi nou gen bèl mayo, nou gen tout bagay, nou gen bèl mayo Okap lakay anm, nou gen mayo Okap 350 an, zanmi, e mèsi, nou toujou remèsye, prè pou nou remèsye nou, tout zanmi ki toujou sipòte bagay lakay anm san pwoblèm. Zanmi m pa ka baw m pa ka baw sans dife a non map baw dife paske yè te gen yon yè te gen yon idmo ki te mouri te gen yon idmo ki mouri epi e yo jwenn kò a avyasyon e men te gen yon afwontman ant lapolis ou nèg nan chada nèg ki tap goumen yo epi sa te viri sa te rive sa te rive gen yon idmo ki mouri epi Sa nap gade la epi moun yo bon moun yo pran fè bay yo pran yon lòt dimansyon yo vire bagay yo okap pa konn konsa zanmanm okap pa konn konsa zanmi kèlkeswa kote ou ye a voye achte bèl mayo ou san pwoblèm nou gen mayo okap lakay nou gen okap 350 ans nou konnen okap gen 350 ans men Vil la jeune, vil la poko granmoun. Voye achte. Depi w se Ayisyen, ou ka kontribye nan sa k ap fèt la, ou ka kontribye pou Okap paske nou konnen kisa Okap reprezante deja. Okap gen gwo bout tonton istwa yo bò kot a yo. Nou konnen Okap gen gwo bout tonton istwa yo. Si m ta kòmanse site la, poukisa? N a pral di m se djòlè m ap fè. Nou gen Vètyè, nou gen Labadi, nou gen Palè San Sousi, nou gen Sitadèl, epi nou gen tout lòt bagay yo. N ap fè yon lòt bagay. Tout moun pa ka vle sal imaj la, imaj, imaj, imaj a vil la. Men kanmenm, n ap fè yon lòt bagay. Nou toujou prè pou nou fè lòt bagay. N ap moutre w lòt bagay paske se vye imaj yo lòt moun yo poste. Nou menm nou fè yon lòt bagay. Zanmi e. Maestro, tanzantan gen dife k ap moute tou nèf wi. Fon koudèy pou wè. Pou wè liy lafimen an kote i ye. Zanmi, tanzantan l ap agrandi, tanzantan l ap agrandi. Zanmi depi w fèk moute live la, tou abòne avè paj la silvouplè. Abòne avè paj la pou ka toujou rete konekte ake nou pou ka wè wè sa k ap pase. E nou fè Me Kòman Okap Leve 3 fwa pa semèn epi chak dimanch aprè midi pa gen 2 randevou. Randevou a se sou boulva Okap la i ye. Se nou menm ki gen bèl boulva sa, se nou menm k ap toujou genyen, se nou k ap kontinye genyen, se nou k ap fè gwo koze. Chak dimanch aprè midi, se la tout moun ay repoze. Sa vle di, rete branche avè nou, ret konekte avè nou chak dimanch aprè midi pou w ka wè kòman ou ka, pou w ka wè boulva san pwoblèm. E zanmi, zanmi depi w ap mal pase la epi talè nou la nou bloko w. Nou pa gen paj politik, nou pa gen okenn anyen, nou pa gen sponsor politik, nou pa gen, e nou pa bezwen sponsor politik, eskize. Nou pa bezwen sponsor politik. Depi w ap mal pase, talè la nou bloke w e gade w ap gade w ap admire nou de lwen la. Nou pa gen paj politik. Zanmi depi w mal pase talè la nou bloke w. N ap rete nan liy an nou, n ap kenbe liy an nou, n ap kenbe jan nou ye a. E, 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 e! Gen yon lè k ap rive, nou gen pou nou bay istwa a kòman, ki moun ki imilye nou, ki moun ki repouse nou, menm lè nou konn rive yo. Maestro! Trankil, trankil! Ya, ya! Nou gen pou nou ba w istwa a, ki, nou gen pou nou travay plis pou n rive nan nivo n vle rive a. Apre sa, n ap ba w, n ap ba w moun ki imilye nou, n ap ba w moun ki mal bay nou. Zanmi, wè la, nou pa gen kenn politisyen sponsor. Nou pa gen politisyen sponsor, nou pa bezwen yo tou. Epi, n ap kontinye travay, n ap fè sa nou ka fè a, n ap travay nan nivo nou ka rive a. La a nou pa bezwen politik menm, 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 menm. Nou pa bezwen politisyen, n ap travay, nou gen amou pou sa n ap fè a, nou renmen lakay an nou, n ap travay. Wi, sa pa deranje nou. Egzanp, nou sa pa deranje nou pou nou bloke moun. Depi w ap mal pase, ou son moun ki negatif, epi ou vle vin, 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 vin bay la, n ap bloke w san pwoblèm. Paske grenn like oubyen grenn view a p ap deranje nou. Tout moun m panse ki lan live la la, e nou gen anviwon 710 moun, moun pozitif ki la sèlman. Moun pozitif. Nou gen anviwon, bon, live la ap desann. Zanmi, chak zanmi yon grenn share silvouplè. Yon grenn share. Non, dife, dife ap grandi papa. Grandi, dife ap grandi. Gen yon bò ki etèn epi gen yon bò la k ap grandi la. Okap nou ye zanmi, Okap nou ye, nou Okap. Epi. Mil mèsi a tout zanmi ki toujou sipòte nou. Mil mèsi a tout zanmi ki toujou prè pou felisite nou pou travay n ap fè a. E sa ban nou plis fòs epi nou p ap dekouraje. N ap kontinye travay. E n ap ba w, n ap travay pou nou ba w bèl imaj pou nou ka moutre w kòman Okap leve, nou ka moutre w kèlkeswa aktivite ki genyen Okap la san pwoblèm zanmi. E mil mèsi a tout zanmi ki toujou sipòte paj la tou paske chak zanmi pi gwo sèvis yon grenn share silvouplè yon grenn share pataje live la san pwoblèm. Zanmi, zanmi ou gon lòd wap pasem la wi. Banm fin gade kòmantè w la byen. Zanmi, zanmi, sa wap dim nan la m pa konnen, sa wap dim nan. La e mwen k dirije la. E mwen k fè, m fè efò pou m rive nan nivo ou wè paj la ye la. M gen enpresyon si te gen de twa moun oubyen twa kat moun, ou t ap inyore. Anpil nan nou pa sipòte bagay. Nou pa sipòte bon bagay menm. Anpil nan nou pa sipòte bon bagay. Depi nou fatige kò an nou anba live la, m ap bloke nou, m di nou sa, m pwomèt nou sa deja. Moun ki ap swiv paj la, m panse se moun pozitif, se moun pozitif yo ye, se moun ki toujou sipòte bagay lakay, se moun ki ankouraje sa k ap fèt la. Paske nou menm nou toujou fè yon lòt bagay, nou pa fè lòt bagay sa moun ap montre nou. Men pou valè moun ki ap poste vye imaj nou ap sipòte. Men m pa fè anyen la pou nou apide m pou sa. M pa fè anyen pou nou apide m. N ap lapide m pou bon. Zanmi, depi w fèk moute la, e se nan zòn w ap gade la, se nan Chada k ap boule. Se nan Chada k ap boule la, Chada 2. Wè, wè lakay m, solèy, solèy, solèy kòmanse kouche, wè, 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 wè. Solèy kòmanse kouche, ban m fè yon ti vire avè nou pou nou wè. Ban m moutre nou vi a. Aprè pou m pa renmen lakay m, nou t ap ri m anpil. Ayiti ap chanje! M salye w sou trak la. Gade yon mesaj. Gade yon mesaj. Mil mèsi a tout zanmi ki toujou di m pa okipe yo paske yon bann egri k ap megri na vin bat mwen bann egri n ap egri bann egri k ap megri bann egri k ap megri. N ap salye mesye Yves Osiris e madam Osiris paske nou pa ka bliye li nou pa ka bliye sponsor an nou yo non. Chantal Daday, Kalolo Nazareth, Mimoz Magloire, Majistra Bruny depi New York, Mesye Yves, eskize, Jacob Desceus, Majistra Yvose Pierre. Zanmi, si w wè Okap lakay m rive nan nivo sa la, pa gen lòt moun. Pa gen lòt moun ki fè ki fè Okap rive, Okap lakay m rive nan nivo sa la w ap gade la. Li pa lòt moun. Majistra Yvose Pierre e k ap fè yon gwo travay nan vil Okap. Majistra Yvose Pierre se manman Okap lakay m. Zanmi, si w wè m live, si w wè m live, depi w wè m live, se Majistra Yvose Pierre. Pa fatige kò w, se Majistra Yvose Pierre. Rete branche epi sa k ap vini aprè, n ap konnen se Majistra Yvose Pierre. Sponsor ofisyèl, ofisyèl Okap lakay m. Zanmi ou branche wi. Roniel, Roniel ou sou men w wi. Mil mèsi, mil mèsi. Mil mèsi. Zanmi nimewo telefòn nan se 32 76 18 17 ou ta bezwen achte bèl mayo, ou ta bezwen mayo okap 350 an, mayo okap lakay an. Ekri m, rele m nan 32 76 18 17 san pwoblèm. Epi zanmi e ou ta bezwen fè pwomosyon pou biznis ou, kèlkeswa sa ou genyen an, rele m. Ekri m nan 32 76 18 17. N ap planifye epi n ap jere w san pwoblèm paske zanmi nou gen yon bèl platfòm e nou bagay yo pral chanje, bagay yo pral chanje, bagay yo pral chanje. Rete branche, n ap ba w son epi n ap ba w imaj, n ap mache avè w. Zanmi nou gen pou nou fè anpil kote. Nou gen pou nou fè. Zanmi ou ka sipòte nan mwayen pou transpò san pwoblèm. Ou ka sipòte pa mwayen transpò san pwoblèm paske lè nou soti, lè nou pran lari a, lè nou pran lari a se yon lòt bagay lè nou pran lari a. Zanmi ou ka sipòte kèlkeswa fason ou vle a. Zanmi, zanmi m pap fè, m pap fè pwomosyon pou ou. Zanmi, m ap pale tenten an, m pap pale, m pap fè pwomosyon pou ou, m pap. Bonswa Rosie, Rosie. Oh, moun Okap lakay m. Rosie, moun Okap lakay m. Rosie Manounou, kòman nou ye, kòman nou ye? Genlè tout moun Okap lakay m yo branche, tout moun Okap lakay m yo branche. Zanmi, achte bèl mayo Okap lakay m, Okap 350 an, pou w ka sipòte bagay lakay. Kèlkeswa kote w ye a, voye achte mayo w san pwoblèm. Abòne avè paj la pou nou ka rete konekte, pou n ka toujou moutre w sa k ap pase. La, nou te egzatteman, n ap moutre w kòman Chada 2 ap boule. Kòman Chada 2 ap boule nan moman n ap pale a. Jacob Deseus! Sponsor Okap lakay anm. Zanmi, ou ta bezwen fè sa? Ou ta bezwen nan lis sponsor, ou ta bezwen sipòte bagay lakay, rele n nan 32 76 18 17 san pwoblèm. Ah zanmi e la nou ye la wi. Nou egzatteman sou tèt radyo Nirvana, radyo oryantal Yves Abraham e radyo oryantal e sponsor Okap Lakay anm ki toujou sipòte nou kèlkeswa fason an se Yves Abraham ki toujou sipòte nou. Mil mèsi a tout zanmi ki toujou felisite nou pou travay yo, mil mèsi a tout zanmi ki toujou ankouraje travay nap fè a. Gen yon zanmi, gen yon zanmi ki touche m fò maten an aprè live la, zanmi an touche m fò, zanmi an di m ou ka pa ou ka pa konnen sa wap fè a, men mwen menm ki nan lòt peyi a, m pran sa a kè, m pran sa an konsiderasyon jan wap travay la. M remèsye tout zanmi ki toujou sipòte m, ki toujou ban nou plis fòs pou nou travay. Egri k ap megri. Egri k ap megri. E nou menm ki fè y, se nou menm k ap toujou fè y, se nou k ap kontinye fè y san pwoblèm. Se nou ki fè y, se nou k ap kontinye fè y san pwoblèm. Nou prè pou nou pote e kèlkeswa sa k ap fèt la nan zòn kote w ye a. Nimewo telefòn nan se 32 76 18 17. A mil mèsi, mil mèsi a tout zanmi ki tap sipòte nou, ki tap gade live la. E nap avanse ansanm avèw. Zanmi gen yon lòt travay kap fèt nan semèn nan, lòt semèn si Dye ve. Lòt semèn si Dye ve gen yon travay kap fèt. M kwè nap la pou nou ka mache ansanm avèw, pou nou ka moutre w kòman bagay yo ye. E nap fè tout zòn yo, nap fè tout zòn yo pou nou ka satisfè w. Paske tout zanmi, chak zanmi kap mande yon bagay. Chak zanmi ap mande yon bagay e diferan, chak zanmi ap di men ki zòn pou nou fè. Nou la pou nou satisfè tout zanmi san pwoblèm paske Okap Lakay anm prè pou y mache avè w epi pou nou ka vizite tout kote paske gen moun ki kite vil la depi yon bon ti tan. Sa m plis renmen nan sa m ap fè a, gen moun ki konn rele m, ki konn rele pandan m live epi moun nan ap di w konsa li kite Okap depi 40 an, gen moun ki kite Okap depi 25 an. Men m ap fè yo reviv sa k ap fèt la san pwoblèm. Mil mèsi e DJ Succès. DJ Succès eskize m. Mil mèsi e nou toujou sipòte m. Yvette Pierre. M gen mas, m gen mask avè m, m gen mas avè m. Zanmi m pa bliye pikole, m ap, m ap, m ap avè w pikole san pwoblèm. M ap avè w pikole. N ap travay pou ou, n ap satisfè tout zanmi. Sa k fè m poko ka fè pikole, paske e avan yè m te fè, m te rive, m te ale Rival. Se Rival m te vire avè lòt zanmi yo. Men n ap panse pou ou, n ap. N ap panse pou ou, n ap vire, n ap satisfè tout zanmi ki toujou mande n kote pou nou ale paske gen zanmi ki kite Ayiti depi yon bon ti tan epi m ap fè yo reviv, m ap satisfè yo de nan fason pa m, m ap mache avè yo san pwoblèm. Nou konnen bagay la, travay la anpil, gen moun k ap toujou prè pou dekouraje nou, gen moun tou nou pran ti presyon men sa pa deranje nou okontrè yo motive nou pou nou travay plis, pou nou fè lòt bagay paske Depi wap fè yon bagay, m panse ou pap jwenn tout moun ansanm avèw, wap jwenn plis moun kap sipòte olye de dekourajman. M renmen nou anpil, voye achte bèl mayo Okap lakay anm mayo Okap 350 ans. M gen yon gwoup ki rele Okap 350 ans sou Facebook, ajoute tèt aw epi nap apwouve pou ou aprè live la san pwoblèm. M renmen nou anpil. Gen yon zanmi kap ki pale la. Mèsi anpil Dorvil. Claude Dorvil mèsi anpil. E nou pran kouraj, nou pa ka dekouraje, nou pa ka, nou pap dekouraje, nou pap janm dekouraje. Okontrè, nap panse pou nou bay bèl bagay. Mèsi anpil DJ Succès san pwoblèm. Ricardo! Ricardo tout kote wi. Ricardo Ricky Etienne tout kote. Afè pa okap. Afè okap lakay anm nan gen anpil moun ki pa dekouraje menm ki toujou sipòte. Zanmi sa wap pale la se ou menm. M pap reponn ou. Ok, wè, yon zanmi k ap pale la, zanmi an di m i gen anviwon 13 an, epi se mwen k ap satisfè. Makola frechè, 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 frechè. Moun ki sipòte Okap lakay an, paske depi w achte yon mayo, 2 mayo, ou toujou satisfè, ou toujou sipòte bagay lakay an. Zanmi, si w ta bezwen sipòte n, ekri n, rele nou nan 32 76 18 17. Telefòn nan poko disponib, l ap disponib talè aprè kèk minit. Bay ide pa w, epi m renmen nou anpil. M t ap montre nou Chada 2 k ap boule. E pandan m ap di nou sa, tanzantan dife ap grandi. Dife ap grandi la. Dife ap grandi. Gen yon premye pati ki etèn, epi gen yon dife nèf k ap moute la. Yon dife nèf k ap moute la, nou ka swiv sa. Zanmi, m ta poze w menm kesyon an tou. M ta bezwen poze w menm kesyon an tou. Zanmi, nimewo telefòn nan se 32 76 18 17, si w ta bezwen sipòte nou, sponsorize nou san pwoblèm. Ou ta bezwen nan lis sponsò Okap Lakay an, rele nou aprè live la, ekri nou tou san pwoblèm. Nimewo telefòn nan se 32 76 18 17. M te kontan ansanm avè nou e m ap ban nou poul la. M te egzatteman sou tèt radyo Nirvana pou m ban nou live la jan n ap gade la. Paske lè m te vin pran nouvèl la, m te twò lwen. Fò m te ka avanse pou m te ka montre nou kòman sa k ap, kisa k ap pase nan Chada 2. Ta sanble se anile y ap anile yon fwa. Y ap anile yon fwa paske nou tande sa k ap pase, nou tande kisa ki pase. Nou konnen moun Okap pa abitye avè bagay sa yo epi bagay sa yo bay pwoblèm. Se pa imaj sa yo nou bezwen. Nou pa bezwen imaj sa yo. Nou pa bezwen imaj sa yo. Se Okap toujou diferan. Sa ki Pòtoprens rete Pòtoprens, li p ap antre Okap. Men nouvèl la. Sa ki Pòtoprens rete Pòtoprens. Sa p ap rive Okap. Ok, ok, Ayiti ap chanje depi rue 23 F Okap lakay anm, se la nou ye. Okap lakay anm salye nou e mil mèsi a tout zanmi ki te pataje live la, mil mèsi, mil e mil mèsi. E nou mèt toujou abòne avè paj la, rete konekte ake nou san pwoblèm pou nou ka avanse. Woy, mezanmi, gon dife tou wouj la k ap moute. Zanmi, gade sa m ap di w la byen. Zanmi, gade sa m ap di w la byen. W ap wè gon dife tou wouj k ap moute la. Gon dife k ap moute la. Bon, antouka, demen si Dye ve, m ap mache avè nou epi m ka rive nan zòn nan pou m ka satisfè nou. Rete branche avè paj la. Konekte ake nou san pwoblèm. Okap Lakay anm toujou prè pou satisfè w, toujou vle moutre w sa k ap pase. Okap Lakay anm se de grenn je nan tèt w san pwoblèm. Rele, ekri m nan 32 76 18 17. Zanmi, depi w ekri m, idantifye non w epi m ap tou anrejistre y sou kontak la pou ka rete konekte ake nou san pwoblèm. W ap swiv nou tout kote. Wè zanmi, wè zanmi, wè di, gon dife k ap fèk moute la. Wè gon dife k ap fèk moute la. Hey! Bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Zanmi jan nou di w la, abòne avè ajoute tèt w sou paj Okap 350 an pou ka pataje bèl foto, bèl videyo san pwoblèm. Epi nou gen bèl mayo Okap lakay anm, nou gen mayo Okap 350 an. E sipòte bagay lakay. Sipòte bagay lakay. Zanmi nou konnen Okap gen 350 an, men vil la toujou rete jèn. Vil la timoun. Achte bèl mayo ran nou san pwoblèm. Nimewo telefòn nan se 32 76 18 17. Ou ta bezwen fè pwomosyon pou biznis ou, kèlkeswa aktivite ou genyen an, Okap Lakay an m ap jere sa pou ou san pwoblèm. Kenbe nimewo telefòn nan se 32 76 18 17. Dakò? Mil e mil mèsi a tout zanmi ki t ap swiv nou, ki t ap gade e sa k ap pase nan Chada 2. E n ap gade la, tanzantan dife ap moute plis, epi e n ap gade, m pa konn, l ap anile. L ap anile. Mil mèsi a tout zanmi ki te rete konekte avè nou. Epi, si nou pa live demen, si Dye ve, n ap live samdi pou nou ka moutre w me kòman Okap leve, n ap mache ansanm avè w. E m panse n ap fè zòn, n ap fè zòn yo, n ap fè, gen zòn n ap fè. Zanmi, tout zòn ou di nou, n ap fè yo. Ban m salye kèk zanmi avan m kite live la, avan m kite live la. N ap salye Chantal Daday, Kalolo Nazareth, Majistra Bruny depi New York, e mesye Yves Osiris e madam Osiris, Chantal, eskize, Jacob Desceus, Fondasyon Jeanne Cadet Brutus. N ap salye tout zanmi ki toujou sipòte, ki toujou sponsorize Okap Lakay m. Zanmi, lè nou pran lari, se gras a moun sa yo ki fè nou pran lari a pou nou ka ba w bèl imaj. Toujou prè pou nou sipòte bagay lakay san pwoblèm. M renmen nou anpil. E tout zanmi ki konn sipòte, ki konn achte bèl mayo Okap Lakay m, e m te wè yo anba live la la. E m renmen nou anpil. Toujou fè sa. Toujou fè sa pou nou ka ankouraje bagay lakay. M renmen nou anpil. Mil mèsi e mil mèsi ankò. Zanmi, nou wè dife a? Nou wè dife a nan lè sa? Nou wè dife a? M salye tout moun nèt, tout moun nèt an jeneral ki toujou branche live yo. Zanmi, n ap gade dife a la. Mèsi! Mèsi, mèsi.